Kreyòl sa fè m doute wi. Ay! Èske w wè nan kisa ti jèn nan al met tèt li? Si w pase videyo sa, ou mèt konnen w pèdi 3 ka nan vi w. Hey, ret tande sa. Baww! Debi videyo a, kisa l ye? Kijan yon pastè fè kòb pou l fonksyone? Nou tout ap poze tèt nou kesyon sa, pa vre? Ebyen oke, jodi a vini m esplike w sa. Byen fasil! Ey pouvwa, avanse. An reyalite, yon pastè ka fè kòb plizyè fason legal ak moral. Ou vle konnen yo? Ann avanse. 1, Selon fason legliz li òganize avèk sèvis li bay kominote a. Men prensipal sous revni yo. Nan anpil legliz, fidèl yo bay 10 pousan nan salè ke yo rantre. 10 pousan sa konn sèvi pou peye depans legliz la. Gen legliz ki peye dlo, elektrik ak lòt aktivite. Men, gen legliz tou, pastè yo gen yon salè ki fikse pou yo tankou tout travay. Vini m esplike w. Ok, legliz ki òganize epi pastè a gen yon salè espesyalman ki pou li, men kijan sa mache. Salè sa soti. Depan de kijan pastè a jere legliz la. Gen legliz tou ki òganize kòm pastè a stab pou l rann tout fidèl la yon fason estraòdinè, yo rann kont ke pastè sa merite yon salè espesyal. Ok, baw, banm moutre w kijan pastè a fè kòb, an nou kite sijè sa yo paske zanmi m lan te fè m konnen ke li pap pral nan teyoloji apre pou l vin gen legliz paske anpil fidèl ap di o se yo ki okipe pastè a. M ka konprann sa. 1, Men se pa konsa sèlman pastè fè kòb, vini m esplike w sijè a byen byen. Ok. Men plizyè fason yo. 1, Gen pastè ki genyen yon chanèl YouTube kote yo fè videyo, yo fè podcast, ok. Men gen pastè tou ki vann liv, gen pastè tou ki travay tankou tout ouvriye. Ok. Ann pran egzanp pou pastè ki gen chanèl YouTube. Pastè ki gen chanèl YouTube yo ki gen anpil abòne epi li gen anpil view, kisa k pase kounye a? Yo vin peye lè li poste yon podcast sou YouTube li, piblisite sa yo, e pou l gen anpil view epi moun yo ret gade videyo sa yo, kòb sa yo pou pastè a. Sa se youn nan fason toujou. 2, Gen pastè ki gen lekòl. Gen pastè ki fè kou e gen pastè ki direktè nan lekòl yo oubyen direktè nan lòt lekòl. Sa se dezyèm fason ke yo fè kòb. Li pa gen anyen mal nan sa si yon pastè direktè, li fè kou. Yon pwofesè, pa gen kenn malè nan sa. Ok. 3, Nan peyi isit kote m ap viv la, bon m pa ka di pou peyi pa m an Ayiti, gen pastè ki coach. Ou konprann? Swa volebòl, baskètbòl, elatriye. Lè pastè a coach, yon moun ki coach mezanmi, fòk li touche. Sa se twazyèm travay ke li ka touche kòb. Ebyen, e li pa yon mal tou pou yon fidèl okipe pastè l. Ban m ba w kote sa ekri nan Bib la, pou l pa soti nan bouch mwen, e pa lapide m. Ann avanse. E l pouvwa, koupe sa. Ann ale. 1 Korentyen 9, vèsè 13 a 14, ki sa l di? Moun k ap sèvi nan travay legliz la gen dwa viv ak travay sa a. Se menm Senyè a ki bay lòd pou moun k ap anonse bon nouvèl la viv ak bon nouvèl la. Ou ka pa konprann. Sa sa vle di menm? Sa vle di moun ki sèvi Bondye a, pastè, predikatè merite jwenn yon sipò materyèl nan men fidèl yo. Ou ka pa konprann, ban m li yon lòt ankò. Galat 6, vèsè 6. Ok. Moun k ap resevwa ansèyman nan pawòl Bondye a dwe fè moun k ap anseye l la gen pati nan tout byen li genyen. Klè. Fidèl yo dwe pataje byen ak moun k ap anseye yo. Ann avanse. Timote 5, vèsè 17 a 18, ki sa l di? Ansenye ki fè bon travay merite doub onè, paske Ekriti a di, 'Ou pa dwe mare bouch bèf k ap pile ble. Travayè a gen dwa pou l touche salè li. Doub onè, nan kontèks biblik la, vle di respè plis sipò finansyè. Si w vle pou m ba w lòt toujou, m kapab, pase lè w ale nan Filipyen, li toujou pale de salè pou pastè a touche. Ou konprann? Ebyen, oke, sa pa vle di pou pastè yo pa travay tou. Ann ale kote menm Bib sa a k ap di pou nou okipe pastè yo, pale ke pastè yo ka travay tou. Oke, ban m li pou ou. Ann avanse. Oke, ann ale klè pou nou wè kote Bib la di pastè yo ka travay tou. Ou konprann? Avan Nou tout konn Pòl. Pòl te yon travayè e l te yon pastè. Ebyen, ann avanse. Travay 18 vèsè 3. Li te menm metye ak yo, yo t ap fè tanp. Sa montre w ke apot Pòl t ap fè tanp. Se yon travay. 1 Tesalonisyen 2 vèsè 9, ki sa l di? Nou sonje travay ak efò nou. Nou t ap travay lajounen kou lannuit pou nou pa viv yon chay pou okenn nan nou. De ki nou l ap pale? L ap pale de fidèl yo. Ok, sa klè, Pòl t ap travay pou pa depan de twòp de legliz. Ann klè de pastè yo. Ok, ann avanse. Nan menm 2 Tesalonisyen 3, vèsè 8, nou pa te manje pen pèsòn pou granmesi, okontrè, nou te travay ak anpil fatraji lajounen kou lannwit. Mo kreyòl sa fè m doute wi. Ay! Èske w wè nan kisa ti jèn nan al met tèt li? Ok. Li repete, li te di travay. Sa montre ke prensip Bib la di tout moun ka travay. Ou konprann? E si nou vle plis vèsè toujou, m ap mete l nan ekran an, nou kapab al li l kote nou gen dwa pou nou okipe pastè pa nou e pastè yo gen dwa tou pou yo travay. Ou konprann? Bib la pa janm di yon pastè ka viv selon fidèl sèlman. E l pa janm di yon pastè ka viv selon travay sèlman. Bagay yo antre de. Paske isit kote n ap viv lan, se tout pastè m rekonèt tout ap travay. Pase mwen menm mwen gen de zanmi m ki pastè. Se coach yo ye. Ou konprann? So, mwen pa prale nan kenn kenn pwen sansib pou m pa pral dekouraje okenn fidèl. Paske Labib di l, m pa ka demanti Labib, m pa plis ke Labib, ke nou gen dwa pou nou okipe pastè nou kòmsadwa. Men, li byen di tou, depan de sèvis pastè ap bay, nou menm ki pral, selon kè nou, nou ka wè sèvis li bay. Ki, e bon pastè ki konplekse, ki wè, ki al wè maladi, kit li pòv, kit li rich, moun sa ki kouraj ou pral genyen pou gon salè pou pa pataje l avè l. Bon, sa selon mwen menm. Ebyen, ann rete nan kontèks Bib la, ann pa fè lojik pa m. So, mezanmi, so, Bib la klè sou afè anpil moun k ap pale de pastè yo pa sou travay, e se fidèl k ap okipe yo, yo viv selon legliz, pa gen okenn mal nan sa. Okontrè, chache konn Bib nou anvan nou di yon move bagay, anvan nou fè yon move kòmantè anba videyo pèsòn. E si toutfwa nou ta renmen videyo sa, mwen ankouraje nou pataje l, like, epi fè yon kòmantè, epi konsa tou m ka pale nou plis de Bib la, m ka aprann avè nou tou, paske sa ankouraje m li Bib la pou m konnen plis de sa. Men rezon k fè m te fè videyo sa jodi a, menm si yon patnè m, so, misye te vle al nan teyoloji, se li renmen l, men se pa Bondye k rele l pou l vin yon pastè, li te vle konn Bib la. Epi di, yo, si m ta fini, m ta gon legliz. Ou konnen anpil moun pral di w epi w fon, e paske m pa vle travay. Epi sa pouse m fè videyo sa, e m panse frè a pral wè videyo sa, l ap pataje l tou, e m panse sa ap ankouraje l pou l pousib a rèv li. Se te yon plezi, pataje, like, kite dife nan kòmantè a. Bye!